Salut tout moun, jodi an Rose avèw ankò yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Jodi an mwen vle pale de yon sijè ki vrèman delika e ke mwen gen yon mesaj espesyal ke m vle voye a tout gason ki ap abandone fanm ansent, ki ap abandone pitit yo nan lari. M panse ke se trè enjis ke tout moun pran sijè sa pou nou mete li de kote. Pandansetan, majorite fanm ayisyèn ap leve pitit pou kont yo, pou yon sèl rezon. Paske nèg yo fin bay pitit yo, yo pa vle responsablite, yo mache pòs yo, epi se fanm nan ki la pou pase tout mizè ki genyen, de fason aske yo leve timoun sa, pandansetan menm nèg sa kontinye ap bay lòt fanm gwòs, ap pran plezi l, epi ni pitit sa, ni manman, oudimwens pitit sa yo, ni pitit sa yo, ni manman sa yo, paske yo pa yon sèl, yo la, y ap pase mizè pou yo leve. M panse ke fòk nou di sa sifi. Gen twòp nèg ki ap ansent timoun, oubyen menm si se fi oubyen fanm, m te ka di si n ap konsidere, n ap mete laj yo an evidans. Non sèlman timoun, jèn fanm epi fanm, y ap ansent yo e ke aprè yo chwazi mache pòs yo, pa gen anyen ki di. Tout moun rete la bwa kwaze e kòmsi se te nòmal. Ou menm ki pran yon fanm ki ansent li ki abandone l. Se konnen w pa konnen sa w pèdi. Ou panse ke w fè sèlman fi an mal, men non, ou menm tou w fè w mal. Ou fè timoun nan mal, ou fè manman mal, e ke ou menm tou ou fè tèt ou mal. Paske yon timoun rete yon timoun. Yon timoun se yon bagay sakre ke l ye. Si tout fwa ke ou poko prè pou gen pitit, fè l avèk prezèvatif. Gen yon pilil ki se pilil de landemen, de tout fason n ap genyen l nan yon lòt sijè n ap trete l pou medam yo de fason aske nou evite viktim plis. M ap retounen sou mesye yo paske se nou menm ki enterese m nan videyo sa a, oudimwens nan sijè jodi an se nou menm ki enterese m. Mwen menm pèsonèlman m ap viv yon eksperyans ki ekstraòdinè. Mwen apèn gen yon pitit e ke a chak fwa m leve le maten, lè m ap gade pitit mwen an ki ap bo papa li, oubyen papa li ap pran li nan bèso li, l ap bave sou papa li e ke y ap jwe ansanm, pa gen pi gran bonè ke sa. Lòske ou pran yon timoun ke w abandone l, ou menm tou ou rate viv moman sa yo. Ou menm tou ou pèdi, se pa sèlman fi an. Yon pitit otan gen bezwen manman l, li otan gen bezwen papa l. Majorite fwa yo, gason yo toujou gen yon ekskiz pou yo bay. Se pou dis, se pou dat ki fè yo abandone fanm. Pa gen ekskiz pou sa. Kèlkeswa rezon, kèlkeswa sa k ta pase ant ou menm avèk moun nan, pa ba w dwa pou w abandone l avèk yon pitit anndan vant li. Pa ba w dwa pou w abandone pitit sa. M ka konprann ke yon fi ansent pou ou, ou deside pa gen relasyon avèk fi ankò. M ka konprann sa. Sa ka rive ke nou youn pa konprann lòt, gen yon pwoblèm ki poze ant ou menm avèk moun sa, e ke nou vin deside mete yon diskontinite nan relasyon an. Men pitit ou an fòk ou pran responsablite l, paske pitit ou an gen bezwen w, pa sèlman sur le plan économique. Se pa sèlman pou achte lèt ou pou achte daypè ou pou bay manje timoun nan gen bezwen w. Pou yon pakèt bann lòt bagay ankò ke manman pa ka reponn a sa. Paske afeksyon pa w, lanmou pa w, tan pa w, sant pa w, timoun nan gen bezwen l. E ke m twouve ke se vrèman mechan pou yon gason pou ansent yon fi nan moman ke fi an plis gen bezwen w. Swa pou touche vant li, swa lè l gen bezwen anvan w manje yon bagay, paske yon fanm ansent se yon bagay ki frajil. Yon fanm ansent trè, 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 menm twò frajil. E ke se nan moman ke moun nan plis gen bezwen w. Moun sa a nan lè ke w t ap fè l lan, w t ap bay tout espwa ke w t ap bay yo. Ou t ap di l tout bèl pawòl ke w t ap ba li yo. Gen ka tou ke pa t gen bèl pawòl sa yo, se jis yon aksidan ke m konprann. Men gen ka tou ke se pa sèlman bèl pawòl ki konn gen. E Awouna, si w oze pou w abandone fanm sa a, kòman w santi w? Timoun sa lè w de lwen, w ap gade timoun sa k ap pase, w ap obsève, ou konnen se pitit ou li ye malgre sa w abandone l. Kòman w santi w? Gen gason tou ki konn fin pran timoun yo, yo avèk manman an, yo pran l. E ke yo vin pou yon pwoblèm, pou yon rezon, pou yon lòt, yo kite avèk manman an, premye fi an, yo vin gen yon dezyèm fi, yo fè pitit ansanm avè l, otomatikman yo bliye premye timoun sa yo. Men timoun sa yo gen bezwen w nan lavi yo otan ke fanm sa yo gen an dezyèm ou fè pitit ansanm avè l lan, pitit pa l yo gen bezwen l lan, sa w fè avè l an premye w abandone l lan, yo menm tou yo gen bezwen w. Pitit ou yo an jeneral yo tout gen bezwen w, kèlkeswa w fè avèk fanm ou fè l lan, fi ke w renmen an, fi ke w pa t renmen an, yo gen bezwen w. Ou gen yon wòl enpòtan ke w jwe nan lavi yo. Alò m panse ke li vrèman enpòtan pou nou pran konsyans. Si toutfwa ke w konnen fi sa ou pa ka gen pitit ansanm avèk li, ke w pa kouche avè l dirèkteman. E si toutfwa ke w kouche ansanm avè l, ke w fè maksimòm efò de fason aske w pa kite l ansent. Paske aprè, timoun sa a, se li k ap peye konsekans lan. Non sèlman fi an ap soufri, e lè yon moun ansent, jan ke fi an ye nan gwosès lan, se egzakteman konsa timoun lan ap ye. Manyen li plis, aprann plis e ke n ap konnen. Sa se syantifik sa ke m di w la. M panse ke li vrèman enpòtan pou nou pran konsyans. Si toutfwa ke yon moun ou konnen se de kou w ap fè avè l, jan ke w konn di l lan, pran prekosyon nan de kou an, fè de kou an, men avèk anpil prekosyon, de fason aske w pa fè pèsonn soufri. Ankò mwens timoun nan ki pa menm merite anyen, ou inosan. Gen anpil gason ke m konnen nan ka swa zanmi m ou dimwens fanmi m ki viktim nan sa. Ki avèk mennaj yo, ke yo damou, eksetera, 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 epi kou ansent tonbe, wow, zen pete. Men non! M panse ke fòk nou vrèman pran konsyans. Manyen sispann ansent fanm kite yo nan lari an. Manyen kontwole pantalon nou. M pa di ke fi yo pa gen fot pa yo tou nan sa. Men m poko avèk yo pou kounya. Se avè nou m ye pou kounya. Paske majorite fwa, jeneralman, manman toujou pran pitit yo, toujou aksepte pitit yo. Se gason yo fò souvan ki fin bay pitit epi ki kouri. M panse ke li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou nou panse de fwa avèk kiyès moun ke nou vle ye, avèk kiyès moun ke n ye e kisa n ap fè pandan ke nou avèk moun nan. Nou pa bezwen pitit, pran prekosyon. Nou pa bezwen pitit, mete prezèvatif. Si toutfwa ke nou fin fè l swa prezèvatif lan pete, nou konnen ke gen yon minimòm risk pou aksidan, ke nou fè yon bagay nou konnen ke ki p ap, e ke gwosès la p ap kontinye. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa ka imajine lavi pa m san papa m. Paske papa m tèlman vo nan lavi m, m pa imajine m kòman pou papa m ta abandone m, kòman ke m t ap, kòm m pa t ap konnen tou. Men sensèman, m twouve ke se vrèman enjis pou yon moun chwazi anlve tout bonè sa a yon moun. Paske lòske ou fè timoun nan, ou abandone l, ou pa ba l posiblite pou l pran sant ou, pou l touche w, pou l jwe avè w, pou li ap rele w papa, e ke m panse ke sensèman se twòp. Ou pa gen dwa pou leve tout bonè sa a yon moun, ou pa gen dwa pou fè yon moun otan de mal. E fi sa ki ansent lan, nan moman ke l ansent lan, li gen bezwen pou touche vant li, li gen bezwen lè l anvi manje sa, l anvi manje diz, se ou menm pou l di al pran l pou li ke ou pa la pou l fè l, l anvi moun touche vant li ke ou pa la pou sa. Ou pa gen dwa pou fè yon moun otan de mal. Ou pa ka prive yon moun de bonè sa. Mwen menm, m raple m ke nan lè ke m te ansent, lòske m bezwen pou mari m touche vant mwen, bonè sa pwovoke nan mwen. E m kontinye, apre ke m fin akouche, a chak fwa ke m wè pitit mwen nan bra papa l, waw, se ekstraòdinè. Ou pa gen dwa pou leve yon moun, pou anlve yon moun tout bonè sa. Ou pa ka prive yon moun de tout bonè sa. Ou pa gen dwa sa. Ou pa gen dwa sa. Nou pa gen dwa pou nou ansent fanm yo epi lage yo. Nou pa gen dwa pou nou bay timoun yo, pou nou pa bay timoun yo chans pou yo leve avèk papa yo. Nou pa gen dwa pou nou prive timoun yo de sant nou. M panse ke nou vrèman pa gen dwa. Si pa gen pèsòn moun ki di nou sa, mwen menm pèsonèlman ke mwen di nou l. Timoun yo gen bezwen nou, otan ke fanm nan, nan moman ke li ansent la, menm aprè. Alò, m swete ke nou plis responsab, yon moun ke nou estime ki pa ka madanm nou, ki pa ka manman pitit nou, evite gen nenpòt sòt de relasyon avèk li. Ou di mwens, si toutfwa ke nou ap fè l, fè l avèk prekosyon, de fason aske timoun yo pa sibi aprè. E ke sa m di an mwen konnen l, m gen yon pakèt moun nan antouraj mwen ki ap grandi san papa yo, e menm plis genyen papa yo la, yo konnen ke se pitit yo, y ap pase chak jou, y ap kwaze. E ke, men yo pa gen privilèj pou yo ni ba l yon abrazo, an espanyòl se anbrase, yo pa menm gen chans pou yo anbrase l. M panse ke nou pa gen dwa sa pou nou prive yon moun sa, pou nou prive yon timoun sa. E menm lè, mwen menm pa egzanp, gade gwosè m, e ke m toujou gen bezwen papa m nan lavi m. E ke dèfwa, pa dèfwa, tout tan, si m pase yon semèn, 2 semèn, m pa tande papa m, m oblije tande l. Fòk m rele l pou m tande l paske m gen bezwen tande l. E amwens ke mwen tris, m santi ke mwen gen yon pwoblèm, swa m rele manman m oubyen m rele papa m. E dèfwa m konn santi m menm plis konekte avèk papa m ke manman m. Alò m panse ke enpòtans yon papa gen nan lavi yon moun, pa gen moun ki gen dwa prive yon moun de papa l. Ou pa ka prive timoun nan de ou, ou pa ka prive timoun nan jwisans sa, bonè sa. E ke m swete mesaj lan pase, m swete ke nou vrèman pran konsyans. Papa ki bay pitit ki pa pran yo, si nou ka retounen al chèche yo, li poko two ta, al chèche yo. E sa ki poko bay yo tou, ke nou evite bay. Paske se pa yon mens afè. Se pa yon mens afè. Nou pa gen dwa pou nou fè ni timoun nan, ni manman an, tout mal sa. Paske o final, lòske nou abandone yo, se mal nou fè yo. Lòske w abandone yon fanm ansent, se pa sèl fanm nan w abandone. W abandone pitit lan tou. E yo toulède gen bezwen. M vrèman swete ke nou pran konsyans, nou konprann, nou fè devwa nou, fè sa ke nou gen pou n fè, e evite fè tout sa nou pa dwe fè. Si toutfwa ke nou te apresye videyo a, m ap mande nou pou nou like li, share li, epi pataje l. N ap wè sou peu nan yon lòt videyo. Bye bye!